Èske Wid retounen nan Zenglen? Bon, m pa kwè Wid tounen nan Zenglen. Non, men, se pa yon bagay ki enposib non si pou Wid ta tounen nan Zenglen. Paske Wid renmen Zenglen, Zenglen, genlè gen yon pati nan Zenglen ki vle sèvis Wid toujou. Men enfòmasyon m ka ban nou sou Wid, Wid ap travay sou yon pwojè solo. Bon, m gen enfòmasyon sa depi dè semèn. Yo, m pa t di li. Wid ap travay sou yon pwojè solo. M kwè misye gen nenpòt 7 mizik ki pare deja. Misye jis bezwen kòb pou l peye studio pou yo sequence. Misye bezwen kòb pou l vin Ayiti, pou l vin fè pwomosyon. Misye bezwen kòb pou l fè videyo. Ou konprann? M kwè pwojè sa, Smitty ap travay anpil nan pwojè sa. Bon, m pa bay twòp detay, paske m pa vle pale bagay moun yo men. Men, selon enfòmasyon ke m genyen, Wid bezwen yon bidjè. Tande wi, yon bidjè. M ap lage sa la konsa. Si yon moun kapab demanti m. Wid bezwen yon bidjè de 20 mil dola ameriken pou l jere pwojè sa. M gen enfòmasyon, 20 mil dola ameriken. Sa vle di, Wid ap bezwen sipò kèk pwomotè. Oubyen Wid oblije antre nan yon djaz pou yo peye l yon kòb pou l fè pwojè solo pa l la, oubyen Wid travay pou l fè kòb la pou l jwenn li. Men, 7 mizik, sa m tande misye gen pou fè, misye gen yon bidjè 20 mil dola ameriken pou l fè sa l bezwen fè a. Ou wè sa m ap di w lan? Ou wè enfòmasyon? Ou wè sa m di w la la m genyen l depi 2 semèn. Epi m ap fè cho, m pa janm di anyen.